Barbershop, ou poze tèt ou kesyon. Ou di, bagay yo ale rapid. Ou konprann? Men sèl sa m ap di w, ou menm k ap tande, gade videyo sa. Lè w prete 5 goud, remèt li, ou ka jwenn 10 goud demen. Lè w prete 25 goud, remèt li, ou ka jwenn 50 goud aprè. Nan moman la, lè m ap vann bonbon, m kòmanse kreye konfyans. M ka rele la, m bezwen 10 kès bonbon, m ap jwenn li a kredi. Ou menm pèsonèlman, lè w tcheke yon patnè, w di l prete w tèl bagay, remèt li pou w ka jwenn plis pi devan. Paske gen de gwo pwojè ou pral bezwen bati, se ak kredi ou pral fè l. Yo pral di w Ayiti pa gen kredi, Ayiti chaje kredi. Ou panse mwen menm la pèsonèlman pou m ouvri sa m ouvri a, gen dèt ladan l tou. Chaje dèt wi frè m. Bon si m di w nan moman la m pa ka dòmi, m ap reflechi a dèt ke m gen pou m peye yo e m te gen dizon a moun yo. M oblije, m oblije fonse, m oblije kanpe goumen ak lavi. M oblije fè lari a m al brase nan bonbon an. Ou panse ki barbershop sesi sela, pa gen sa non. Gon seri de travay ou fin fè, se aprè 5, 10 an oubyen 2, 3 zan, ou pral kòmanse jwi de siksè travay sa. Ou wè sa m di w la, kanpe goumen ak lavi. Ane sa k ap vin la se ane pa w li ye, kanpe, mwen menm avè w nou pral selebre ansanm.